An pasan, Misty, ou te konprann estatistik la jodi an? Ah, fawouche w ap fawouche m. Ou konnen trè byen m pa bon nan matyè sa. Mwen m bezwen mande pou mwen. Non sèlman m pa renmen matyè la e m pa renmen pwofesè a. M pa konn sa m pral bay nan egzamen sa. Fòk nou ta travay samdi wi. On verra bien. Mwen pa two mal non jodi an. Men misye sèlman sa k bagay misye ka al nan peyi li a soulye a. Ou menm sa w ap kite tripotiyè non menm. Mèsi manman. Ann ale manman. Kote m pran. Ginny, devine qui est là. Qui? Devine. Qui? Oh, Fabrice? Wi, Fabrice. Ann ale pou m al prezante w li. Ann al non manman. Oh baby, comme je suis contente de te voir. Moi également, Trésor, ça va? Oui, ça va. En passant, je te présente mon amie Ginny. Ginny, je te présente Fabrice. Enchanté, Ginny. Enchanté, Fabrice. Tu es le petit ami de Misty, n'est-ce pas? Oui, oui, c'est ma copine. Elle m'a beaucoup parlé de toi. Ah bon? Bien sûr, chérie. Mais on se voit demain à l'école? Oui, baby, bisous. Bisous. Bye. Pa bliye etidye, non? Dakò, ma chérie, m ap fè sa. Ok, au revoir. Dakò. Au revoir, Fabrice. Fais très attention. Ou te manke m anpil, chérie. Ou vrèman cute. Merci. Epitou, m gen yon bagay pou m di w, bebe. Depi maten k ap trakase m. Serye? Wi, bebe. Yè swa, m pa konnen sa m te wè. Pase wè sa m fè a, li domine m. De sa m di w. Ou tande sa m di w? Ou pran vant ou plen ou menm ou fè rèv ou fè tout bagay. Mwen di w mwen manje nan pòch mwen, m pa manje nan pòch ou. Ok? Sèlman m pale w. Kòm m ap kite la pou tande, m pral sòti bebe. Li kwè nan byen materyèl, men m vle pou n ale odela de tout bagay sa yo bebe. Paske m renmen w anpil e m kwè nan ou, m kwè nan edikasyon w cheri. M pwomèt ou nenpòt obstak ki kanpe sou wout nou, m kwè pou n kraze yo, jis pou n fonde fwaye nou bebe. Dakò? Epitou m gon sipriz pou ou. E vre, bon m pa t konn si w t ap wè m cheri. Oh, e pa la w toujou fè? E sa k fè m vin tann ou la wi bebe. Antouka, w ap siveye m kounya? Oh. Tourne toi bébé, ferme tes yeux. Ok. Oh baby, quelle surprise! Mèsi chéri. Pa fè mwen, kle a deja nan kou. Ann ale ma chérie. Dakò. Yo, G, sa k gen menm? Sa k gen, frè m? Bagay kote w lou menm non, frè? Ah, m poze, m pa wè w menm, man. Ah, m tou poze, m ap chèche tout granmoun. Menm Fabrice m pa wè non menm. Ah, ou konnen, misye pa sonnen vle ti madanm li. Kot madanm nan menm? Yon ti fanm tou lèd. Bèl timoun wi, man. Kot bèl timoun nan? Si m te ka pran l nan men misye, m t ap pran l, frè. Ou te ka pran l. Woy! Men misye tou lè la sou at la, m ap rive kote l papa. Pale, monchè. Kòman m pale a? Kòman m pale a? Ebyen, kòm m pale avè w pa tande zafè w, frè m. Kote dat sa a? M poko wè w. Dat sa a. Shit, gad yon bèl ti gason min. Misye rive sou mwen nan stil li wi. Kyèt! Fò m al bay Jenny zen sa kanmenm! Fò m al bay Jenny zen an. Bonjou madam. Ou anfòm? Wi, mwen byen wi. E ou wè yon jenòm avèk yon demwazèl pase mwen silvouplè? Oh wi, m wè yo pase vrèman. E moun ou? Wi, ti patnè a, e zanmi m. Oh, ban m rive sou ou, antouka fè m jwenn nimewo jenòm nan. Oh madam, sa al mande w pakèt bagay la wi, konsa menm. Oh oh, ou ka fè m jwenn nimewo l. E madam, kisa w ap ban mwen an retou? Oh, ou konnen m pa gen pwoblèm sa, okontrè, depi kounya m ka kòmanse drese men w, si w panse m pa sou sa. Kòmanse madam, kòmanse madam. Monchè, m pa gen kòb nan pòch mwen non, menm si m pa bòs, men m toujou gen kòb. Oh, pakèt kòb, kenbe sa nan. Madam, ti kal kòb sa. Ah, m pa pou frè men. Kòm ti sèvis ou mande, m ap pran nou, men kòb la pa ka ba nou, ban m nimewo m ka ba. Ban m met nimewo m pou ou, m ka remèt ou. Ok? Ok, ki non, ki non? Matmwazèl Malaïka, pitit mesye Gérard lan. Ah, ok, tout bagay ap jere, wi, kote misye, tout bagay ap jere. Ebyen, ok, m konte sou ou, wi. Dakò, m te kontan wè w. Ebyen, ok, dakò. Kiyès sa? Malaïka pitit, Malaïka. He he, limena. Oh, sa gen la? Sa gen la sista mwen? Nou konnen nou la n poze. Sa fè kèk jou m pa wè w. Wi, mwen tou wi pitit. Oh, oh. Chita, chita pitit. Ah, bon, chita la pito manman. Kòman w ye menm cheri? cheri. Pitit, depi w wè m vin la, zen m gen pou pitit. Ki zen pitit? Ban m zen. M konnen depi w vin la se zen w ap ban mwen cheri. Ban m zen. Hey! Ou te konnen pitit, m sot rankontre avèk ti gason madam Gougou a anwo a. Madam Gougou, fi ki kansè pitit mwen. Wi, m sot rankontre avèk ti gason sa la pitit. E m di ti gason an bèl, li cute. Wouch, ti gason rive sou mwen nan sans li pitit. E m di w m renmen ti nèg la. Sa w fè w pa rive sou li? Ah, m pa rive sou li paske m te wè l akonpanye yon ti dam. Jan m te wè moun sa yo la, sa pa fouti pa mennaj li. Sa w pa regle cheri, menm si moun nan gen mennaj, se rive sou li depi w renmen moun nan. Ki bagay mennaj w ap pale la? Ah, ou konnen m pa gen chans nan bagay sa yo pitit. M pa gen chans. Ah cheri, depi w renmen moun nan se rive sou li cheri, se rive sou li ok. Men m tande sa w di a wi bebe. Antoulèka, ou p ap bon ale la? Ah, m pa bezwen ale pitit. E kote yon moun ta prale pitit? M pa rete m ale, m ale. Anben ok cheri, fò w rele nan telefòn. Ok cheri. Anben ok, ok dakò cheri. Ok bizou cheri. Ok bebe. Kèt, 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 Malaïka, de kòman m bliye m pa mande Malaïka bagay la mesye. Sa va Jenny? Jenny! Jenny! Sa k genyen m mouri? Men kòman w ye Jenny chérie? Non. Bon Jenny, chak fwa Jenny m wè Jenny m pale avèk Jenny men toujou ap imilye m konsa Jenny. Pwoblèm sa m gen ansanm avè w, nou pa ka pran m nan lòt pede rele m fò konsa. Men Jenny, mwen renmen w Jenny. Kòman w renmen m nan? Men Jenny, si w wè ke chak fwa Jenny m wè Jenny. Gade m byen pou wè, gade byen pou wè sa m sanble ansanm avè w. Men Jenny, Gade m byen pou wè. Jenny écoute Jenny. Gade m byen pou wè. Jenny écoute chérie. Ah chérie, fè m wont chérie. Pale pa manyen m, pale pa manyen m. Nou se de lòm cheri, pa vre? De lòm pa De jèn nou ye cheri. Depi w wè m nan lari pi gwo rele m. Cheri, m pa rekonèt ou. Jenny cheri, écoute cheri, mwen avè w gen yon avni cheri. Si ke nou renmen cheri, Jenny écoute cheri, Jenny wè yon lè Jenny w ap bezwen kite, yon lè Jenny w ap bezwen kanmenm. Lè sa, l ap twò ta pou ou, ok? Wouyy mezanmi li 11 è sou mwen, m bliye cho le Cayen, le Cayen mezanmi. Wouyy m pa ka rate pati sa menm. Avanyè jan m t ap byen pase nan le Cayen la, m pa ka rate pati sa. Oh! Le Cayen, le Cayen. Ok. Manke 5 minit pou show a kòmanse. Kèt, kiyès k ap rele m la? M pa konn nimewo sa non. Ki moun sa? Alo? Alo madam bonjou. Bonjou, m pa wè kiyès non silvouplè. Ou gentan bliye m? M pa wè kiyès vrèman. E ti patnè w te mande enfo de jenòm nan wi. Oh! Kòman w ye? Mwen byen wi, e ou menm? M anfòm wi, m gon bagay serye m ap regle la. M pa vle rate show Le Cayen an, so fò w ta ban m enfo yo byen rapid la wi. Ebyen pran yon ti poz pou m te ka ba w enfo yo paske m p ap gentan rive lakay ou. Ebyen ok, ebyen ok. M ap tann ou, m ap tande w. E konnen tout bagay yo gon tèt ladann. Wi, wi. Wè bagay sa, èske w konn Riyèl Granpa? Oh wi, m konn Riyèl Granpa, m konnen. Menm si m pa Ebyen men sa w ap fè. E pa manman pou pase pou ka fè tout bagay. Ok, W ap sèlman al nan riyèl la w ap mande pou madan Gougous epi y ap di w ki bò l rete bagay sa yo. W ap jwenn tout bagay epi tou nèg ou ap nan men w. Oh ebyen ok mèsi mèsi pou tout efò yo di m se manman. Banm di madam m pap vin travay efò la non. Ah ou konnen pitit mesye. Map pase fè rès kòb la wi. Ah ou konnen pitit mesye Gérard pa ka gen pwoblèm sa yo. Ebyen ok madam pase bòn jounen. Ebyen ok dakò m pa ta renmen pèdi yon ti pati nan le Caen non ebyen m ale wi ebyen ok dakò nèg map nan tep la menm. Wi! Se kiyès? Malayika! Ki Malayika? Pitit mesye Gérard lan. Ki mesye Gérard? Mesye Gérard anwo. Mesye Gérard anwo? Wi. Ou si mesye Gérard anba? Mesye Gérard anwo. Ok, ok. Malayika! Kòman w ye cheri? M pa wè w non men m mande pou yo di m ou t al fè etid ou. Wi, m t al fè etid mwen la. Ok, ok. Kòman tout bagay pase? Tout bagay byen pase. Ok, ok, sa fè m plezi wi. Ok. Malayika rantre, rantre cheri, rantre, rantre. Ooh, m kontan wè w, m kontan wè w, sa fè m plezi cheri. Donk vwayaj la te trè byen, pa vre? Wi, trè byen, men se te trè fatige. Waw, se toujou konsa wi, se toujou konsa, menm mwen menm nan timoun k ap fè efò. Ou konprann? Yeah, m ap. Manmi, ou gen vizit? Oh wi, m gen vizit wi, se Malayika, pitit mesye Gérard lan. Ah, mesye Gérard la? Wi, mesye Gérard anba sa, mesye Gérard anwo wi, se Malayika. Malayika? Wi, Malayika cheri, kòman vwayaj la te ye? Trè byen manmi, trè byen, trè byen. Men wi Malayika, m kontan wè w wi cheri. Ni mwen menm tou wi manmi. M kontan wè w, m kontan wè w cheri. Mwen menm osi. Ok, ok cheri, ok. Donk. M ap fè yon deplase la, Malaïka, m kite nou pou nou pale. Non, mwen chita. M kite nou pou nou pale. Donk, m ap vini, m pral fè yon bagay la. Ebyen, ok, manmi. Ou ok? Wi, mwen byen, wi, e ou menm? M anfòm, wi. Ou pa pran anyen, non? Non, m pa pran anyen. Ou pa swaf ebyen? Oh, se pa ke m pa swaf non, men petèt sa m anvi bwè yo gen dwa ban mwen sou pou ban mwen l. Hum! Ebyen, m pral sòti la wi menm, m pral kot yon patnè m. Ou vle di m, ou fè kòmsi w pa konprann sa m vle di w la. E pa fòseman sa non, m pral kot yon patnè m, w ap rete ebyen w ap tou sòti avè m? Non, m ap tou sòti ansanm avè w, ki ou ka fè? M ap fè anwo. Ah, ni mwen menm tou e wout anwo m ap fè. Ebyen ann ale non. Ebyen ann ale non. A kot ou prale Malaïka? Oh wi, ok. Ok, mete kay pou mwen tande cheri, nenpòt lè ou vle vini ou mèt vini. Epi ok, depi m pa fè anyen anwo a, m ap toujou vin wè w tande manmi. Enben ok Malaïka, m ap ret tann ou. Enben ok, dakò manmi. Tout bagay ok bebe? Wi tout bagay ok. Ou vrèman bèl cheri. Mèsi. Kote ou pral la? M ap rive wè Jimmy paske li ekri m talè a li di m tèt li ap fè l mal so m ap rive wè l. Dakò. Oops! Ekskize wi Malaïka. So depi m wè mennaj mwen tout bannann mwen boule. Dakò? M te gentan sispèk sa. Be m ap prezante w Malaïka, Malaïka m ap prezante w Misty mennaj mwen. Bonswa Malaïka. Anchante Misty. Nou gen pou nou fiyanse lòt semèn nan, menm ke manmi m poko okouran, m ap mete l sou kanal la. Epi, m ale, m lage w la, m ap fin rive epi w a mennaj ou, dakò? Ebyen ok. An, manmi poko konnen? Ebyen m konn sa m pral fè cheri. Ou wè ti dam sa m te avè l la? Ou wè l vin lakay la de swa jan mwen menm resevwa l, mwen menm ap pichkennen m pou m pale avè l. E vre? Mwen pa t menm enterese menm. Epi m vle jodi a pou w vin lakay la, dakò? Ok. Mwen prale wè Jimmy ki gen tèt fè mal lan. So, m ap retounen lakay mwen, m ap benyen epi m ap vin wè w. Fè sa vit wi bebe. Dakò. M konte sou ou wi. Dakò. Mwen m ap byen resevwa w paske m pral kay yon patnè m lè m vini pou m te ka jwenn ou. Dakò? Ok. Dakò, bizou. Alright. Yo, yo, Jeff! Yeah, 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 la, frè. Oh, yo, misye ke la, se vre. Sa pou Jeff la, patnè a la. Yo, man. M tcheke la. M bagay nou pral fè epi tou m gon bagay pou m di w tou menn. Ok. Mòde ap fè m yon bagay menn. Sa l fè w la, papa? Ah, m pa kwè mwen m ap asepte demenaj mwen an vre non menn. Sa w di m la menn? Mwen m ap pale yon ekip bagay menn. Sitou maten an l ap vin di m rèv menn. Epi m gentan sispèk ke soumen l soumen l de bagay sa yo menn. Ok, sa pale avè m menn, pale avè m. Yo mòn sa pou m fè non menn. Epi mwen m gon ti tches menn. Pitit Jera menn. Jera, ki Jera menn? Jera anwo a, sa k gen. Oh, ok, ok, m wè ki Jera, ok, ok, yeah, ti fi lan vini menn, m wè manzè e lakay la l pull up fè, vin fè grimas fè. Oh, man Meli m gentan wè man m ap pichkennen m pou m fil ti Yo, baz, mwen m son sèl bagay m te ka di w menn, jis pran tèt ou. Lè sa m di w konn ki jan granmoun nan fonksyone menn, jis pa eseye pran bri. Wè sa m di w la? Jis ti mennaj ou, jere mennaj ou. Wè sa m di w la menn, jis pa eseye just tande granmoun nan k ap ba w bri bagay. Paske w gentan konnen granmoun sa yo moun ki bezwen lajan y ap chache. Ou wè sa m di w la menn? Jis pran tèt ou menn. Ok menn. Jis, pa gen pwoblèm, jis ou konnen w gon bagay w al jere man. Ann al jere bagay la. Anben bagay cho non frè. Yeah man. Yeah. Oh oh! Sa baryè la kòman frape konsa? Depi maten, e se pa baryè devan e baryè dèyè. Wi, se kiyès? Mistik. Ak Mistik la? Pitit a se fi a. Pitit a se fi. Bonjou. Silvouplè, Fabrice pa la? Ki Fabrice? Fabrice pitit ou madam. Fabrice pitit mwen? Sa w bezwen? Kote l te vini? Kòman w fè konn Fabrice? Men se sou katye a m ye. Sou katye a, m pa leve Fabrice avèk moun sou katye a non mwen menm. M pa leve Fabrice ak moun sou katye a. Sa Fabrice ye pou ou? Mennaj mwen. Mennaj ou Fabrice ye? Ki kote w jwenn a Fabrice? Gade eta pye tifi a, gade eta rad ki sou li. Ki kote w jwenn avè l? Sa sa ye la? Ki bagay sa? Tann mwen m ap vini.